Pi gwo obstak ki genyen nan moman sou teritwa Repiblik Dominikèn selon UNICEF, se timoun adolesant ki ap tonbe ansent anvan lè yo, selon UNICEF. Jodi a ki se samdi 11 oktòb 2025 lan, li make jounen entènasyonal ebyen de la de la Niña, ok, ebyen sa ki koz UNICEF menm pwofite jou sa pou pale sou dosye timoun sa yo. DG retire imaj sa pou mwen paske m pa dominiken, mete imaj ayisyen. Mèsi DG. Ebyen, li make jounen entènasyonal de la Niña. Sa vle di timoun ayisyèn yo bèl, gade, gade yon bèl timoun ayisyèn ke nou afiche pou ou. DG mèsi. Ebyen, UNICEF pwofite moman sa pou pale de dosye obstak sa an Repiblik Dominikèn. Paske selon UNICEF e minis de la sante piblik sou teritwa dominikèn, apeprè de 20 pousan adolesant laj de 15 an a 19 an gentan ansent sou teritwa repibliken oubyen yo gentan gen yon timoun nan bra yo, yo gentan fè pitit. E sa ki koz, enben chif sa li plase la Repiblikèn pami peyi fekondite le pli elve nan Amerik Latin nan. Si w jwenn 1000 jèn sou teritwa dominiken, enben w ap jwenn 77 nan yo gentan gen timoun. Nan 1000 jèn. Yo di an 2022, te gen apeprè de 7588 nesans ki fèt, lè timoun laj de 18 an. Ebyen, nan 7588 la, te gen apeprè de 1708 se timoun laj de 15 an oubyen mwens de 15 an. E sa ki koz yo di ke byen ke o kou de 5 dènye ane, ebyen pwoblèm sa a li vrèman lye atravè de vyolans seksyèl o maryaj e prekòs. Yo di selon ankèt ke yo fè, yo revele qu'une jeune femme dominicaine sou 3 an koup ou marye avan 18 an. Selon ankèt yo fè. Sa di sou 3 ti, sou 3 fanm dominikèn, avan laj de 18 an, gentan an koup oubyen marye, gentan plase nan kay. Yo di malgre enbyen fè le mariage des enfants était interdit par la loi en 2021, men pwovens les plus touchées sont Elías Piña, Dajabón, Pedernales et Peralvillo, ok? E pwovens sa yo, enbyen se nan pwovens sa yo yo plis marye timoun dominiken yo avan, enbyen menm ke yo rive nan yon etid nan zafè edikasyon sou teritwa repibliken. Sa di timoun yo pa menm tann lè yo, yo gentan marye oubyen yo gentan plase nan kay. Selon enfòmasyon ke yo bay toujou, yo di ke lòganizasyon prevyen ke lè gwosès prekòs limite aksè a edikasyon. Men sa nou sot di a DG. Paske pandan timoun yo ap ansent vire tounen konsa, li limite aksè edikasyon yo. Dèfwa ou panse ke yo konn anyen nan lekòl, yo pa konn anyen vre paske yo pa rete lekòl. Yo di plis pase 147 000 fi n'étaient pas scolarisées en 2023, beaucoup en raison de leur maternité ou de leur travail domestique. An 2023, sa di plis pase 147 000, padon, 147 000 timoun, ebyen, pa rete lekòl oubyen pa ale lekòl an rezon de dosye ansent oubyen yo gentan akouche yo gen timoun oubyen travay domestik ke yo menm yo ap fè sou teritwa Repiblik Dominikèn. Pa bliye nou menm nou se Enfo chak jou, mes chers compatriotes, m ap tounen di nou sa ankò. Si ou renmen travay la, nou pa ka fòse w, pase bay nou love la sou YouTube la. Paske si TikTok bay pwoblèm pou nou kontinye sou YouTube la, nou fè m pale twòp. M ap bat nou wi, nou konnen m pa renmen sa. Rete konekte.